de Bondye. Seyè, sa pa di w anyen, sa pa di w anyen. Nan chak katye k pase, m wè moun atè, mò y ap konte. Ey, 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 kanpe la, kanpe la, kanpe la. M pral moutre w klè. M pral moutre w aklè ke misye pa gen dwa pou l ap rele sou Bondye. M ap ba w yon senp egzanp ki pral montre w ke misye pa gen dwa pou l ap rele sou Bondye konsa. Se pa reklame m ap reklame pou Bondye. Bondye gen pouvwa l li menm, li ta dwe reklame pou tèt pa l. Koute byen. Imajine w ou menm se yon nèg rich. Yon nèg rich ou plen kòb. Epi ou gen 50 milyon mouton. Men nan 50 milyon mouton ou genyen yo, yon egzanp klè m ap bay wi. Nan 50 milyon mouton ou genyen yo, ou mete yo nan yon gwo kay. Men ou gen pouvwa toujou pou vin avèk plis 50 milyon mouton. Epi ou di mouton yo ou met anndan kay la, gade, piga nou sòti non. Piga nou sòti, paske pral gen van, pral gen lapli, pral gen gwo tanpèt deyò a, pa sòti non. M ap kite nou anndan an, men mwen pral chèche plis mouton pou m mete anndan an. Epi ou sòti. Lè ou vini, ou jwenn yon valè mouton anndan, yon valè sòti deyò. Malgre ou te di yo non, yo pa t koute ou. Pa gen pwoblèm. Ou pran yo, ou mete anndan ankò. Ou di m kwè m te di nou pa sòti, pral gen van, pral gen lapli. Epi, yo di a nou p ap sòti ankò. Ou kite yo anndan an, ou al chèche mouton toujou. Lè w retounen, ou jwenn yon valè deyò ankò. Ebyen, ou di pa gen pwoblèm. Kòm mwen menm, m pa gen pwoblèm mouton. M p ap abandone nou non. Pliske m te di nou rete anndan an, nou pa t vle rete anndan an, m ap kite nou deyò a. Sèl bagay m ap di nou, anndan an gen manje, gen dlo, gen kabann pou nou dòmi. M p ap al pran nou mete nou anndan ankò. Men lè nou vle antre, n a antre. Rete deyò a, paske mwen m pa gen pwoblèm mouton. M ap chèche lòt mouton vin met anndan an. Men nou menm, m p ap abandone nou. Lè nou vle antre anndan an, gen manje, gen dlo, gen kabann pou nou dòmi. Sa se pwòp egzanp mwen menm m ka bay sou sa miche ap rele a. Moun pa gen dwa rele nan tèt Bondye. Èske nou merite pou n ap rele nan tèt Bondye? Èske nou merite pou n ap reklame Bondye? M pa menm pran egzanp sou Jòb. Pou w ka wè kòman ou pa gen dwa rele nan tèt Bondye, al li nan Neyemi premye. Pwofèt Neyemi, kòman l t ap adrese Bondye lè yo te depòte pèp la. Yo te depòte pèp Izrayèl la, kijan miche t ap pale a Bondye? Bondye pa moun li ye, se yon espri li ye. Nonm sa a k ap reklame Bondye la, èske se preche l ap preche? Kounye a mwen menm, m pral chita devan yon nèg konsa pou l preche m mwen menm? M t ap pran Bib mwen, m sòti nan legliz la. Se pa yon legliz li ye. Lòm pa gen dwa reklame Bondye anyen. Imajine w, yon nonm ap rele nan tèt Bondye konsa, epi gen yon fanm ki gen de timoun. Li leve maten, li pa wè anyen pou l bay timoun yo, epi l ale, l mete jenou l atè, li di Bondye, mèsi pou nwit lan, anpi l fini. Èske w panse Bondye pral kite fanm nan pou l al reponn miche? Yon egzanp m ap bay, wi. E senpman yon egzanp. Nou pa gen dwa pou n ap reklame Bondye anyen. Bondye pa dwe nou anyen. Se nou menm ki dwe Bondye. Nou gen dwa di Bondye mèsi, men nou pa gen dwa ap reklame Bondye anyen. Bondye fè tout afè l jan l vle. Ti bagay nou wè jodi yo pa anyen. Pou moun k ap li Labib, pou moun k ap wè sa pwofèt yo te konn pase, jan tan an te ye nan tan lontan, sa nou wè jodi a, yo pa anyen. Fò m prèch sa yo, m pa pran nan men moun mwen menm.